Oh, bon, m te bliye di sa, gon zanmi m ki bezwen rankontre avè w. Se vre? Yeah, li bezwen, li toujou ap pale de ou menm. Ok, men pa gen pwoblèm. Sa w fè lòt semèn pou w ap vini? Gade pou m wè kijan m ka jere sa. Fè sa bon, please, bro. Pa gen pwoblèm, cheri. Ok. Cheri, m pap ba w manti, sa fè lontan m te anvi wè w. Wè jodi an, m vrèman satisfè. E a last week la ou te wè m? Men cheri, ou konnen menm si m te wè w kounye a la, pandan m ap pale avè w la, depi yon segonn pase, zye m fèmen, m gentan miss ou cheri. Ah, ou konnen m renmen pase ti tan avè w tou. Ou toujou ap fè m kè m kontan. Ou konnen w vrèman espesyal pou mwen cheri. Mèsi. On sèl bagay m rete pou m fè pou ou. Sa l ye? Achte bag lan epi mete l nan dwèt ou. Epi pou m wè ou se madanm. Ah, ou toujou ap jwe ou menm. Non, cheri, m serye wi. Yeah, right. M gen anpil pwojè pou ou e m ta renmen ke devan fanmi w, devan zanmi w yo, pou vin yon modèl. Fason ke m pral trete w, m pral viv ansanm avèk ou, pou chak fwa yo wè w, pou yo di, waw, alon bèl koup, m ta renmen tankou mesye dam sa yo. M espere sa yo se pa pawòl sèlman wi. Ah cheri, ou konnen m renmen w baby, poukisa m ta pral ba w pawòl sa? Non, ou pa janm konnen a tou moman ou ka chanje. M pap chanje baby, ou mèt kwè m. Pwomèt? Yes. E pou final li, menm lè n sot fè l ansanm, aswè an, m pral jis gade foto yo, m pral ba w yon ti bagay sou foto yo ankò. Ah! Ou toujou ap ranse ou menm. Come on baby, ou konn bagay yo, let's go. M pap okipe w. Alright baby. Enben ok cheri, ilèvrè m konnen w pa ta anvi al lakay ou kounya but fò m ale. Enben, as soon as m rantre anndan m a ekri w. Ok baby, pa gen pwoblèm. Pase bòn nwi baby. Ou menm tou cheri. I love you so much, ok? I love you too. Toujou ap banm ti rèz fè ti bo sa, ok? M a pran l pita. Bye bye baby. Drive safe. Thank you. You're welcome. Ay. Oh. Apa w la? Wi papi, m la wi. Sa w fè deyò a la? M ap pran yon ti van. Monchè, depi yè maten m ap veye w pa janm wè w. M al dòmi, m pa t dòmi bonè menm. M dòmi byen ta, m wè w pa rantre. M te bezwen pou fè yon ti pale avè w, m pa wè w. Oh, m te kot Sara. Sa fè m rete maten an tou, m di lè m t ap soti, m di fò m wè w paske nou gen yon ti pale pou nou fè. Ok? Kòman w ye menm? Fò m di w sa, pa gen akolad non. Pa gen papa pitit nan se kore kounye a nou kore. Ou konn ba yo? Avèk kowonaviris la, ou konn kòman ba yo ye. Nou konn jan l ye a, pa vre? Wi. Ok. M te vle fè yon ti pale avèk ou konsènan Angie. Angie? Yeah. M pa pale Angie, sa gen kèk tan m pa janm tande mesye. Ok, ou pa tande pale. Men èske ou kòm o kòmansman nou te konn pale, èske ou ka pale m enpe de Angie? Pa rapò de tan, pou tan, tout tan eksperyans ou fè ansanm avèk la. Nou te nan menm lekòl, se nan, I mean, nou te gen menm klas ansanm, epi se la m rankontre l, se nan lekòl la nou rankontre, epi ya. Li se yon bon timoun, I mean, daprè sa l te konn moutre m, m te panse li te yon bon timoun, epi li gen yon sè l tou sa. That's it. Se sa sèlman ou konnen de li? Wi. Chè, mwen ka byen pase la kounya wi. Gade grenn tenis mwen nan pye m papa. Nèg ap travay di, nou gen ti kòb kounya. Men tonnè kraze m menn. Aprè kou sa la m fin fè NG an la, si papa Ketty pa tou wè kiyès ki NG an, la m pap bon sou li ankò. Manman w konnen NG se yon gwo gwo zenglendo li ye, ou konn sa? Zenglendo papa? Gwo vòlè devan Letènèl. E pa vre papa, e pa NG sa. E pa vre? E pa vre papa. Kisa k fè w ka di e pa vre? Paske papi, m konn NG, li ka tout bagay men NG pa yon zenglendo. Li pa zenglendo? No. Ok. Papa. Ou vle tande m kounya? Yeah papi, m ap tande w. Avanyè, avèk tout etonman m, m rete anndan lakay la, m chita anndan. Granmoun ke m ye, kote ke m fè tout efò, efò de jèn pou rive nan laj m rive a la, pou m pa tonbe nan nenpòt sitiyasyon. Kounye a se m wè yon eleman k parèt la, yon eleman ti berè, li kouri blo, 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 bò pòt la, ko, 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 ko. Li pa menm ret tann mwen ouvè pòt la, men li rale pòt la. Epi lè m parèt sou misye, m mande misye sa k pase. Monchè m pa benyen dou. Si m te ka di w sa misye di m ou ka tonbe. Sèlman misye ap trete m zenglendo, o wi, Endy sesi, Endy vòlè, bal Endy, m di kiyès? Non papi, e pa Endy. M pa bay bon non m, m di m rele Endy, sa vle di lè misye retounen nan vi nòmal li, li pral fò l al mande pou misye nan kay la. Monchè, m byen plimen l tou. Byen plimen l. Blòdè ap pase mizè nan lari a, nou menm menm, n ap antre nan bank, n ap pran 20, 30 mil dola. Epitou mwen menm, m p ap trip mwen menm. Genlè moun nan, genlè son lòt, se don lòt moun, men e pa vre, e pa Endy. E pa Endy pa m nan, e pa Endy m konnen. Men sa eleman di m. Eleman sot pran kòb nan bank. Li sot pran kòb la. Kounye a l wè Endy k ap kouri vin dèyè machin nan, kouri dèyè machin sinyale. Lè l kanpe, epi Endy mande l bagay. Mande kòman, Endy di l konsa, li sot pran kòb nan bank ak tout machin li te gen nan men l. Machin? Endy pa menm gen machin non papi. Nan men ok. Li di yon vòlè bare li pran machin nan pou li rale zam sou li e kouri l koupe atè, koupe atè l kouri. Endy? Ya, kounye a li di eleman konsa, li vin mande l woulib. Lè eleman an pran li kote l, lè eleman an rive la devan kay la la, jisteman, li pa konn kisa misye met nan figi, nan je li, chofè a. Li vrèman plake bagay la nan je l, e li pa konn anyen ankò. Li te gen tout kòb li sot pran nan bank nan, misye pran tout nan men l. Ou tande byen? Li pran tout. Lè l vin gen konesans sèlman, li tande misye te gentan di l e la l rete, se la. E sa l te gentan konnen, li pa konn anyen ankò. Kounye a Alex parèt sou mwen. Bon, si m pa tanpere, misye bat mwen. Pou jan misye parèt, paske m te koumanse diskite a misye. Ou konprann? Men lè m vin tande misye ban m non Andy, li di se la l rete, m di Andy, m reflechi lwen, m te lwen toujou. Se aprè m di misye, ki Andy? M di se yon sèl Andy m konnen k renmen ak pitit mwen. Misye pa ka kite m pale, m pa byen pè di w. Si m vagabone, misye ka di tout figi m ak kalòt, m pa byen pè di w. Sèl bagay m ap di w, sonje premye tan m gen m ap pale w. Mwen di w se mwen k manman w, se mwen k papa w, m pa ta renmen w tonbe nan move sitiyasyon. M ta renmen pou w chwazi yon moun ki ka fè onè w e pou fè yon bagay ki bèl devan sosyete a, pa vre? Papi, ou pa ka just, ou pa ka kwè sa moun nan di w lan. Andy pa jan de moun sa yo, papi. Andy pa jan de moun sa yo? Depi lè m konn Andy, Andy pa gen machin. Li pa gen machin. Se nou toulède, se bòs nou konn pran ansanm pou nou al lekòl, pou nou sot lekòl. A men se la m pral fè w konprann. Se lè w pral konnen se vòlè. Kouman l fè di eleman an vòlè pran machin li? Li pa gen machin, sa vle di depi lè l te gen yon aksyon. M pa ka kwè bagay sa, e pa Andy sa m konnen. Eleman di m Andy, li pa janm pale m de lòt moun. Eleman di m se kote w rete? La. Ou konprann men li? La. Sèlman, lè m di misye la, kòman la? Misye lonje dwèt nan kay la, sa vle di, li di konsa, se la l te di, epi m pa rekonesans lè m reveye la, m wè devan kay la, sa vle di se la. M ap fè kou m konnen m ba l machin. M gen bagay. A monchè. So, sa m pral fè la kounya? M gentan konnen Angie anfas mwen. E James tou pral anfas mwen menm. Men gon bagay ki di konsa, yon fòs pa ka goumen a 2, 3, 4 fòs. Sa vle di m ap twò fèb pou nèg yo wi. Mwen menm m pa byen pè di w. Ou vle fache, fache, ou vle kontan, kontan. Dayè ou pa ka bat mwen se pou papa w. Andy, li gen yon lòt zanmi ki te vin avèk li la. M konnen yo gen pou l vin ankò, m pa byen pè di w, m ap ret tann yo. E y ap jwenn avè m nan jan nou dwe rankontre, m pa byen pè di w sa. Ou wè, m di w, li kase ponyèt eleman, li pran kòb li, li pran kòb la pou machin nan ale, kite misye atè. Misye pa mouri, misye te gen pou l touye m. Andy pa jan de moun sa yo non papi. Non men ok, se lè w pa fwa. Li pa jan de moun sa yo. M konnen fò w plede pou li, se nòmal, paske ou konnen ou vin lage nan sitirè kounye a. Ou konnen sa yo di w? Non papi, e pa vre. Andy pa jan de moun sa yo. Ou wè kisa l reprezante kounye a la? Madan vòlè egal vòlè. Ou konn sa? Wi, fò m di w li. Si w gen dwa plede pou nèg ou a, e si m te mouri mwen menm? Kounye a la, nèg ou a ou vin bay nèg ou a valè pase m, pa vre? E pa vre papi, m pa kwè. Andy pa jan de moun sa yo. Kilè w ap kwè? Li ka tout bagay men li pa vòlè, li pa zenglendou. Li pa vòlè, li pa zenglendou. A se pran l pran bagay moun, pa vre? Alò gen vòlè, gen zenglendou, epi gen pran. Pa vre? Si eleman te touye m la, sa w t ap di aprè sa kounye a ou menm? M pa konnen papi men m pa kwè mwen menm. Fò m ta wè pou m ta kwè. Ou pa kwè, ou gen pou wè. Bon, Andy gen pou l vin la, w ap wè tout bagay. Paske m konnen fò l tounen ankò. M deja pale w sa, w ap wè. Kòm ou di w pa kwè, ou gen pou kwè. Paske mwen menm, e granmoun mwen ye. Gon seri sitiyasyon m pa ladann ankò, m pa ka pase nan stad sa yo ankò. E se pou sa m depanse kò mwen, m peye lekòl pou ou, pou aprann, pou aprann pwofesyon, pou viv, pou fè kòb, pou pa nan pran zenglendo. M pa panse se yon zenglendo te ka pran mennen ban mwen. Kèt, fò m tcheke yon zam. Si m pa tcheke yon zam, te mèt se yon ponya m ap bezwen. Se kounya la, nèg yo anfas mwen. Apre sa ankò, kote m te rete a, M pa kite la. Se nèg ou konn lakay mwen. M pa vle yo sou mwen tou. And m pa vle voye polis lakay la tou. Ah, men, m pral jere sa la. M pral wè si m ka jwenn yon lòt kote m rete. Ok, fò m di w sa. E m swete ou pale avèk zenglendo la. Ou pale avè l kòm w ap defann li. M swete w pale avè l, paske ou mèt di konsa mwen menm nan lakou pa m nan mwen menm m ap fè l konnen isi a se mwen k peye isi a. Ke l ap jwenn avè mwen nan lakou isi a. Ou wè m di w sa? Ok, papi. Ok, pa gen pwoblèm. M sè m fini, m fini, m pa nan pale ankò non. Ou kwè papa m ta fè yon gwo manti konsa sou Angie? So, si moun nan ka vin la pou l ap rakonte tout bagay sa yo de Angie, genlè e vre. M pa konnen, enben m ap swiv pou m wè. Ou kwè Angie ta jan de moun sa yo? Hey brother. Hey sis. Kòman w ye la? M byen, ou menm? Ah, ou pa sanble w byen. Depi avwè w la, ou pa manje, menm blag ou pa bay ankò. M ok sis, se konsa m ye. Ah, ou pa ok, ou pa ok menm la. Ah, m di w m ok sis. Ok, e sè mwen mwen ye, so si w gon pwoblèm, m la pou ou. Kòm se sè m ou ye, m pa ka ba w manti. Ebyen, chita m pale ansanm avè w. Ok, anvan nou chita, m al chache yon bagay pou nou bwè. Ok, mèsi cheri. Ok. Mèsi sis. You're welcome. Alright, so, kisa k ap pase la? Sis, si m eksplike w, menm ou menm ou pral di ke bagay sa vrèman enkwayab, paske ou p ap janm kwè ke se zanmi m ki pou ta fè m yon bagay konsa. Try me, you know. Se nou 3 zanmi, ki se James avèk Tchouko. Men nan 3 zanmi an gen youn ki pi vakabon, ki se Tchouko toujou ap ba nou vye konsèy pou nou gen konbyen fanm mennen nou nan klèb. Men, ou konnen mwen menm ki tip de moun mwen ye m pa tolere bagay sa. Ebyen, yon lè m fin eksplike James epi tou kòman mennaj mwen te retounen ansanm avè m etou James t ap di mwen ke de tout fason aprè tout tan nou gen ansanm se pwopoze fi an. Ok, m fin asepte, m al pwopoze mennaj mwen yon jou dimanch aprè lè n sot legliz. Epi pandan m ap pwopoze mennaj mwen konsa, se konsa Tchouko ap parèt san m pa t ba l envitasyon. Jan misye parèt sou mwen an, kè, depi m gentan konnen sa l pral fè, kè m tou, kè m tou vòltije kote l te ye an. Yeah, but ou sure ou pa ap jwe avèk yon lòt fi ankò, like? Sis, ou konn ki tip de moun fò ye. Èske w panse ke m janm ka jere 2 fanm? Non, sa p ap janm rive cheri. But zanmi an pa bon nan si l ka fè sa. Se, oh, 140 15. M rele misye, m di misye m deyò a. M gen kouzen m gen kèk kèk jou m pa wè misye, m gen kouzen m. Anfen, m pa gen zanmi ankò papa. M tcheke fanmi m. Yo kouz, sa k gen la menm? Poze, kote w ye la? M deyò baryè a menm. Sa w mèt antre? Yo, ou mèt antre, nou ouvè. Enben ok baz. Ok. Alright. Gen kèk tan m pa wè misye. Misye m pa konn sa l gen pou l di m non. Demwazèl la mesye. Oh! Pran tout tan sa pou rive nan lakou a menm. Oh, m pa konn ka la menm. Lè m antre devan menm, m te oblije fè ti kanpe ap gade m pa ki la menm. Poze men, baryè a te ouvè m te di w sa men w te ka antre menm. Sa k pase? Tout bagay. Ebyen, sa toujou ap bwè menn. Ban m pran chèz la pa. Bon, an karantèn menm, sa m ka fè? Chè baz, m gen kèk jou m pa wè w papa. Sa k pase menm? Pa menm. Se akoz menm, kòman bagay ye menm? Bon poze, sa n ka fè? So, nou an karantèn. Ah, bagay karantèn sa ba, ya on pou nou menm. Gad kòman se vin gwo. Ah, monchè, bon m pa travay anndan kay m rete mwen. Sa m vin la ankò, m wè w gen ti dlo la ba, sa yo ti dlo klowòks ou. Monchè, dlo a bon, fò n lave men menn, pase li toujou bon pou n lave men. Sa enpòtan menn. Bon kouz ou pa gen yon bon m la menn, yon ti dlo, yon ti ji tou. Ah kouz, pa gen anyen la non apa. Bon, lajan monchè, bon, yon tan konsa menn, pou di m konsa ou pa gen dlo, sa vle di e kòb ou pa gen? M pa travay menn. Mwen raje menm. Sa vle di, e tèlman nou pa bay fanmi respè menm. Si w te ban m respè, at least ban m yon kòl menm. Di kouzen kòman bagay menm, sa k pase menm, èske w pa gen yon bagay la menm tou ka jere m? Like, menm si m pa ta gen m fè w kado men, men si se prete m te ka prete w tou menm. Ou konprann? Paske m konn ki bagay yo ye. Kouzen, ou konn bagay yo menm, m pa ka kache w men de fanmi m ye papa. M gen ti bagay nan men m piti. So, ouvè sa pou wè. Sa ye la? Ah, m di ouvè l, ouvè l monchè. Menm se ti sa sa ye la. Ti anvlòp jòn sa yo, se pa ti bagay blan papa m pa. Non, m pa nan sa baz.